fini lekòl la, nou youn pa di m kisa w pral aprann. Sa w pral aprann la menm? Mwen menm papa, yon sèl bagay mwen m ta pral aprann. M pral aprann blan. Wi. M pral aprann blan. Men kaka, ak kak blan menm. M pral aprann blan papa, menm jan lòt moun yo, lòt nasyon yo, po wouj yo, bagay pa aprann y aprann yo, m pral aprann blan. Ou pa janm di yon bagay ki pou moun konprann ou. Dekonm la, e ou menm sa w pral aprann la? A papa, a ou konn kisa m pral aprann? Ay Dexter wi. Wi. Kòman sa, sa Dexter a menm? A ou tchwapè, m ap fè drill. Ki kaka, ki kaka n ap vin di la menm? E bon bagay li di wi papa, e bon bagay li di. Se pa ou t vle al jwe a, yo di si w pa vini y ap fout fanmi w bwa kale a. Se restoran w ap jwe, se pa vin fè fanmi. Mezanmi mesye! M pèdi bourik la. Yo pran bourik la wi. A mwen menm m mèt a tout bourik ou a. Mwen menm m te fout wè sa pou m te fè w ta pèdi bourik la. Tout la sent jounen, pran, pran, pran kareman, pran bourik ou a lage nan jaden moun pou l ap debalize jaden moun. M te fout wè pa pou fè w ta pèdi bourik la. Bon yo te sipoze pran bourik la yo rache l. Mami, mesye, yo nou fè chita alèz konsa mesye, yo mèt rele Ayiti peyi enjistis mesye. Sak pase Soumsou? Sa k gen la? Tande. A ou sot fimen? Kote bourik la? Kòman sot fimen? Ou konnen m sot fimen dekonbay. Sa yo gen la? Ak pase la? Sak pase? Nou pa tande sa mesye? Nou fè chita alèz konsa? Yo arete bourik. Sa m ap di nou la wi. Yo pran, yo pran vye bourik la, yo foure l nan kacho wi. Yo met bourik la nan kacho wi. An sa w ap di la pè Batchat? Se sa m ap pale nèg yo la. Wi. Mwen menm pè Batchat parèt la li di m konsa wi. Gen bagay bourik la bal. Mwen m konnen pè Batchat gon bourik. Tout la sent jounen se lage nan dja. Wi. Se bourik sa ki konn fè mizik la wi. Se li m ap di yo pran wi. Bon, ok, bon, m bay la klè. Sa k pase menm? Kòman? Ki ti mesye yo pran bourik la kòman? Idòl mwen. E a idòl mwen. Jan m renmen mizik bourik sa mesye. Mesye a leta legal yo. A poko. Mesye leta legal yo. Eskiz, a, pa poze son pou ban m bay la. E de leta k gen nan peyi a. Nan de leta yo, ki leta k pran bourik la? Yo pa ni kontwòl yo, son sèl leta Ayiti genyen. Wi. Ayiti gon sèl leta, li rele lapolis. Pa gen 2, pa gen 3, tout sa k ap pale se nan djòl. Anpami se leta k pran bourik anpami. Sa w di la e sa wi anpami. A vle di lapolis ki pran bourik la? Lapolis. Mwen m sezi, bagay sa pa fè m byen ditou. A men, kèt, bon se ki, e, sa. Wè, wè, yon nèg ki fout mwen kalòt si bourik la te la, pawòl serye misye pa t ap ban m kalòt la. Ou pa pale kaka ou menm. E pou tande fout, fout, fout fimen ou pale kaka. Bon, eskize m, eskize m, woy kèt. M confuse la. M confuse. Kòm m konnen bourik la se bagay kòmsi rak. Kòman Wi se mizik sa yo l konn fè. Ebyen poukisa gèlè poutèt gèlè mesaj yo lap bay la. Papa paske lap papa paske lap evolye yo rayi l ou konn an Ayiti depi yon ti jèn ap evolye l kòmanse fè efò ni granmoun ni lòt jèn parèy li yo tout rayi l. Eyeyeyey nou poko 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 leta paka annik vini poul pranl konsa men gon bagay. Ah ah papa ou konn kisa map diw depi tou jan peyi sa ye la ah bourik gen de stil mizik pou bourik pa fè tou wi. Men dekonblay bon nou di sa si se pa stil mizik sa yo bourik ka fè Ke m mande Bondye m pa anyen nan lavi m. Si e pa stil mizik sa yo, pa gen 3 moun ki t ap avè l non sou rezo sosyo a. Pa kriye pè Bach. Pa gen 3 moun ki pa t ap ki t ap apresye l non. E pa manti, e pa manti. Valè ti jèn konn konn jwe foutbòl, ki konn rape, ki nan sinema, ki fè sesi, ki fè sela. Yo gon popilarite pase l. Se jan de mizik sa yo, se peyi a mèt bourik chante eta l ye a. Se pa li menm ki chwazi bay tèt li opsyon sa. Se sa Ayiti ba li jodi a, se li l ankadre pou l fè kòb pou l okipe fanmi l avèk tèt li. Enben nou vle di m konsa y arete bourik la poutèt l ap fè mizik tankou w konn sa w te di w ta pral aprann nan? Mizik e gangstè zam yo? Mizik drill yo bagay. Oh Jezi mesye. Se pou m te sou mwen. Kounye a m ap rache la. Mizik sa yo wi, se mizik sa yo. Wi, mizik sa yo wi. Enben poko men mezanmi si y ap arete moun, m kwè gen anpil moun y ap arete nan peyi a, e pa sèl bourik la, si se pou mizik la vre, se yon sèl bagay m ka di, mouche leta, mouche leta, m pa konnen si bourik la antre nou wè l antre nan jaden nou, li debalize jaden nou, li fè bagay ki pa sa, fout kenbe l. Men, Mouche leta, se yon sèl bagay m ka di nou, pase ti jèn nan pa gen lòt ankò, li fenk ap evolye, tanpri mouche leta, si nou wè l pa koupab, lage l non, lage l, pa ba l imilyasyon sa, bouk la pa vle